chay la, Jezi, wo, wo, men chay la, Jezi, wo, wo, men chay la, chay la lou sa k ap ede m pote, se ou menm sèl ki ka ede m pote, Jezi, wo, wo, men chay, alelouya, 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 alelouya. Fò m priye Bondye, Ayisyen peche, Ayisyen peche, Ayisyen tout bagay ki mal se Ayisyen pou rive. O non de Jezi, m bezwen temwanyaj tou nèf. M bezwen temwanyaj tou nèf. M bezwen temwanyaj tou nèf. O non de Jezi, m bezwen temwanyaj tou nèf. M bezwen temwanyaj tou nèf. M bezwen temwanyaj tou nèf. O non de Jezi, o non de Jezi, o non de Jezi, o non de Jezi, o non de Jezi. Pitit mwen. Oh! Papa! Kisa w gen w ap kriye konsa pitit mwen? Papa se mizè m wè nou menm Ayisyen ap pase sou tè sa. Pitit mwen, esplike m pwoblèm ou pitit mwen. Papa tout vye maladi ki genyen se nou menm ki twouve yo. Ou ban nou tranbleman de tè, anpil ti Ayisyen mouri. Ou ban nou kolera, anpil ti Ayisyen mouri. Ou ban nou gratèl, anpil ti Ayisyen mouri. Ou ban nou azoumoumou, anpil ti Ayisyen mouri. Men sa nou fè n ap peye frè papa wi. Ebyen pitit mwen, se koz peche nou yo wi ki fè nou maladi sa yo ap rive an Ayiti konsa. Se koz peche nou yo. Nou pa aplike sa m voye di nan labib yo. Ok papa, kidonk papa nou manke priye. Nou manke lafwa pitit mwen. Men papa kouman w ta vle Senyè pou efase lahèn ipokrizi andidan kè an nou? Ebyen pitit mwen, aplike sa m di nan labib yo epi w ap sove. E pa Senyè yo di, yo di yo pa ka pale a Jezi se paske yo manke lafwa. Mwen menm Tonton Dezila m pap souri, m konnen m gen lafwa. Fò m kwaze avèk Granmèt la. Jezi m mande w voye je sou peyi Dayiti pou mwen. Peyi a fin kraze wi papa. Ebyen pitit mwen, m deja sove w. Mèsi papa, voye je sou lòt vye frè yo pou mwen. Mèsi, mèsi, Jezi wo, mèsi, Jezi sove m prale kot Jezi voye m prale, Jezi voye m prale kot Jezi, alelouya, Jezi voye m prale kot Jezi, m prale, Jezi voye m prale kot Jezi, m prale kot Jezi voye m prale kot, alelouya.